Bonjou, bonjou, byenvini, byenvini tout moun sou chanèl la. Alò, nou vle toujou kenbe w enfòme de nouvo pwogram imigrasyon Kanada, kote ke Kanada li menm, li swete oktwaye posibilite a 15 000 migran pou yon rantre de fason ofisyèl o Kanada. Nou vle pataje tweet sa avèk ou pou kapab kenbe w enfòme de tout nouvote ki genyen pa rapò a pwogram sa a. Alò, kòm nou wè, sa ki afiche sou ekran, se mesye Sébastien Carrière, se li menm ki anbasad Kanada ann Ayiti. M ap fè yon ti zoume l de fason aske pou nou kab wè l pi byen, espere ke nou wè li. Alò, mesye sa li menm ki sa li di nan yon tweet, li di konsa ke le Canada va accueillir 15 000 migrants de l'hémisphère sur une base humanitaire en 2023. Li di ke les détails seront annoncés ultérieurement. Sa vle di pou lenstan, nou konnen enfòmasyon yo, nou gen enfòmasyon yo, men yo di ke detay yo, tout pwosesis yo, tout demach yo, kòman pou fè, ki dokiman w ap gen bezwen, ainsi de suite, yo di w detay yo, y ap vini ultérieurement. Alò, nou jwenn yon lòt, yon ti enfòmasyon ki plizoumwen detaye pa rapò a sa pou ba nou plis de presizyon, paske la, lè nou rive isi la, kote ke misye li menm li pote yon repons, se toujou mesye Sébastien Carrière, li di ke, ok, lè nou vini la, Sébastien Carrière, li di sa il y a 2 jours de cela. Li di ke, dakò, nous fournirons des voies de migration légale à 15 000 personnes dans les Amériques, dont des Haïtiens, en tirant parti des voies humanitaires, économiques et de réinstallation existantes et en explorant, pardon, d'autres possibilités de travail temporaire. Autres détails suivront. Ok, m ap repran l pou nou. Li di konsa ke y ap founi des voies de migration légale à yon hauteur de 15 000 personnes nan Amerik la, dont des Haïtiens, pami yo Ayisyen yo ladann, pandan ke li di y ap eseye tire pati de yon vwa imanitè plito ekonomik e reyenstalasyon egzistant, kote ke yo swete eksplwate posibilite pou des travailleurs temporaires. Lòt detay yo ap vini. Vwala. Se te enfòmasyon sa ke mwen te vle pataje avèk nou. Pou lenstan, nou enfòme de pwogram nan, nou konnen pwogram nan li egziste, nou konnen ke Ayiti, li fè pati de li, ok? Li fè pati de li, voyez la? M eseye wè kòman m te ka fè pou nou wè l pli klè, vwala. Men tweet lan, kote ke li di ke 15 000 personnes dont dans les Amériques, dont des Haïtiens. Dakò. Ok. Mentnan, nou gen enfòmasyon yo, nou konnen tout sa pou nou fè, se prepare paspò nou, tout dokiman ke nou konnen potansyèlman ke ou konn gen abitid bezwen lè w pral fè yon demann de viza, w ap prepare l. Nou menm, n ap tann, paske yo di w autres détails suivront. N ap tann lòt detay yo, pou lenstan nou pa gen plis enfòmasyon, n ap tann detay yo, osito ke nou jwenn tout rès enfòmasyon yo, n ap pote yo pou ou. Paske nou pa ka vini pou nou rakonte w nenpòt kwa, nou vle ke enfòmasyon pou nou ba ou yo, yo jis, yo jistifye, yo veridik, e se dè enfòmasyon ke nou tire sou sit ofisyèl gouvèneman kanadyen an. Pou lenstan, on en est là, on n'a pas d'autres informations, on attend la suite. Dès qu'on aura le reste des informations, je reviens, je vais vous partager toutes les informations qu'il faut pour que vous puissiez vous organiser. Vwala, se te sa ke mwen te vle pataje avèk nou. Mwen swete nou pase yon bon jounen. Si nou pa t ko abone a chanèl la, mwen swete nou fè sa mentnan. Nou kab toujou klike sou ti klòch de notifikasyon pou nou kab toujou enfòme de tout nouvote, tout nouvèl videyo ke nou pataje. E nou di w a trè byento. Prenez soin de vous surtout. Bye bye.